Bonswa, bonswa tout moun. TID, jodi a, nou vin bat 4 ti pwen byen vit avèk ou, pou nou wè kijan nou ka esi ba w ti eklèsisman de vwayaj Brezil, e nou menm nan TID, e kisa n ap fè. E nou pot dè enfòmasyon pou ou, kouzen. Kouzen la, kouzen la, e nou wè jodi a se ragagann li ye, fredi. Ragagann fredi. Bonswa tout moun. Myèl. E nou salye chak moun ki fè pati gwoup TID Transport International Distributeur a. E nou salye tout moun ki toujou la ansanm avèk nou, k ap travay ansanm avèk nou. Nou di ou e felisitasyon paske ou toujou la ansanm avèk nou. E TID Transport International Distributeur toujou la pou li pote dè nouvèl e ki konsène vwayaj e ki konsène kargo TID Transport International Distributeur. Jodi a nou ka wè mon kosto, anpil fredi de Santa Catarina Concórdia. Nou voye salye tout moun ki São Paulo, ki Curitiba, ki Manaus. On gwo kout salitasyon pou nou paske TID Transport International Distributeur toujou la ansanm avèk ou pou l pote dè enfòmasyon pou nou. Nou ansanm avèk DG a la, m ap kite l pou l salye nou pandan mwen m ap fè lòt travay. Wè, e monte monte, e jodi a nou gen enfòmasyon, espesyalman moun Brezil yo, nou gen ti bagay pou n pale. E Daniel, Daniel, nou pa kèk tan non frè m. E nou gen kèk ti enfòmasyon pou n ba w jodi a, e kisa k ap fèt de vwayaj e Brezil, kilè nou panse avyon ap retounen. Anpil keksyon kouzen e moun y ap poze nou chak jou, e ap mande nou e si biyè yo t achte a, kijan sa ap pase, e viza espire ki nan men yo, kisa y ap fè avèk li. E jodi a nou deside vin pot kèk ti enfòmasyon nou gen pou ou. Nou p ap rete twòp avè w. Pataje, pataje pou nou ka fon ti pale avèk ou. Enfòmasyon trè trè enpòtan, espesyalman pou moun ki Brezil yo. Civil, kòman w ye frè m? E mezanmi ann moute ann pataje paske enfòmasyon sa yo ki toujou enpòtan pou ou, sitou konsènan vwayaj e konsènan kago TID Transport International Distributeur. Moun ki toujou ap poze nou kesyon, èske viza yo ap ekspire, èske y ap kapab toujou vwayaje sou li, èske biyè yo te achte yo, èske y ap pèdi? Anben, TID Transport International Distributeur vin pote kèk ti enfòmasyon konsènan sa yo. Rezin, nou salye w fanmi. E ankò kouzen, e chak jou, chak jou, chak jou, moun ap rele, moun ap pale. Jodi a nou vin pote ti enfòmasyon pou ou. E Terry, kòman w ye frè m? E ki trè trè enpòtan. Premye bagay n ap pale de li kouzen, se moun k ap di nou kisa pou yo fè avèk biyè ki nan men yo, ki espire oubyen swadizan yo t achte nan men yon lòt ajan, kisa yo pral fè avè l. Nou di tout moun sa yo, enben rele ajans de vwayaj ou a pou w pale avèk li de zafè biyè w. Si biyè, Jimmy, kòman w ye? Si biyè ou espire, biyè a pa espire nòmalman, se yon biyè ou pa t vwayaje avèk li, oke, otomatikman ou pa t vwayaje ak biyè sa, enben ou pa gen anyen pou fè, se rele ajan ke kote w t achte biyè a, epi pale avèk li, lè vòl yo retounen, kòm ke w pa ba yon ekstansyon jiska 1 an nan dat ou t achte l la, yo pwolonje dat la, enben se fasilman w ap ka pale avèk ajan, y ap renouvle biyè w la pou ou lè vwayaj retounen. Kòm n ap pale de sa pi davan, oke, kijan vwayaj yo ye, kilè vwayaj ap retounen, n ap pral ba w ti enfòmasyon sa yo, paske nou gen kèk ti enfòmasyon ba ou, pou ou, paske Copa Airlines bay kèk deklarasyon depi yè, yo pale kèk bagay, so n ap pral pale de sa avèk ou la, e pataje live la, moun k ap monte yo, oke, e kouzen. E n ap salye chak moun ki deja antre nan live la, e n ap di chak moun sa yo pataje live la nan yon gwoup e diferan paske enfòmasyon sa yo nou pote pou ou a ki enpòtan konsènan ke vwayaj ke anpil moun ki gen viza nan men yo ki ekspire e ki gen biyè yo te achte trè lontan yo toujou panse ke yo p ap ka vwayaje sou li. Anben se pou rezon ke TID toujou la ansanm avèk ou pou l pote tout enfòmasyon sa yo pou ou. Rasta, nou salye w patnè m. E kouzen, pwoblèm nan se moun ki genyen biyè vwayaj ki t ap vwayaje nan mwad mas ki sot pase yo la, anpil, anpil keksyon ap poze, kilè, ki dat, kòman pou yo fè pou yo remake biyè. M ap di moun yo, ou ponkò ka remake biyè, pou la senp e bòn rezon kouzen, poko gen vòl ki an vigè pou ou make biyè. Pou moun k ap rele nou, nou menm nan TID, nan 1 2 3 vwayaj, k ap mande nou, nou menm èske nou ka ede yo pou nou ranje biyè pou yo. Non, nou p ap ka ranje biyè pou ou si ou pa t on moun ki t achte biyè nan men nou. Se sa n ap di w. Si ou pa t achte biyè nan men 1, 2, 3 Vwayaj, nou p ap ka fè anyen pou biyè pa w la. Se pa yon faz de egoyis, se pa yon faz nou pa vle ede w, men senpleman, si ou t achte biyè a nan men yon lòt ajans, ou oblije rele ajans sa a pou l fè l. Moun ki t achte biyè nan men nou, se fasil n ap ka remake biyè a pou li lè tout vwayaj retounen kouzen. Se pa sa? Ok. So, nou konprann sitirasyon an, nou konprann pwoblèm nan, men nenpòt jan se pou w rete kè kal, poko gen anyen ki demare, ou pa bezwen ap bay tèt ou pwoblèm, paske nou gen anpil moun k ap rele, anpil moun k achte biyè nan lòt ajans, epi k ap rele nou, k ap mande nou kilè, ki dat yo ka remake biyè a, nou menm, nou gen enfòmasyon pou ou. Se pa enfòmasyon k ap di w ni pou w make, ni pou w poko make, men fò w fè yon ti tann toujou, pandan mond lan toujou an boulvès, kouzen. Nou gen yon pandemik ki la e k ap frape, so anyen ponkò sur de sa k ap fèt. So otomatikman nou ponkò ka ba w dat, jou, kijan pou remake biyè w la. Sa se premye pwen an kouzen. Dezyèm pwen kouzen e nou vle pale ak moun yo, se moun ki gen viza espire yo kouzen. Viza espire yo, sa se yon pwen trè trè enpòtan. Pou moun ki gen viza dominiken espire, jodi a m jwenn anpil moun, pa egzanp, ki rele m ki di, a, e, DG, viza dominiken m espire, kijan m ap fè pou m vwayaje sou menm viza sa a? E nou di w non, li pa posib, espesyalman viza dominiken. Si se yon viza w achte, li espire ou pap ka vwayaje avèk li, w ap oblije mete yon lòt viza dominiken. Now, pou moun, kouzen, ki gen viza Brezil ki espire, se diferan. Mwen konnen nan sit anbasad Brezil ann Ayiti a, ankenn enfòmasyon poko soti, men nou menm nou gen anpil enfòmasyon ki deja nan men nou ki fè kwè konnen ke moun ki gen Brezil, viza Brezil ki espire yo, gen yon bagay y ap ka fè trè fasil. Bagay y ap ka fè kouzen, y ap ka ale nan ONIR, moun ki reskonsab bay viza a, e ki te gen viza ki espire yo, y ap ka ale la, enben avèk yon rezèvasyon, byen si rezèvasyon ke yo te vwa, yo t ap gen pou yo vwayaje, epi pou le moman lè sa kounye a y ap gade kòman pou yo fè pou yo renouvle viza w ki espire nan men w an Ayiti. Kouzen, se on pil lòbèy, on pakèt. Chak jou, chak jou nou jwenn kesyon sa yo. Kijan n ap fè pou viza ki nan men nou, ki espire? Ebyen, n ap di w, sa pa pwoblèm, nou poko, li poko ofisyèl nan sit la, an reyalite, sa m ap di nou an. Men nou pale avèk de moun e ki byen plase, ki di nou, bon, letan ke tout bagay retounen nan plas yo, enben, ou menm w ap ka jwenn viza nòmalman. E y ap remake viza a pou w, pwolongasyon e pou vwayaj. Evens, kòman w ye frè m? Kouzen, pale a moun yo. Yeah, e nou salye w Evens, e nou salye w zanmi, nou salye w, e pataje live la, paske nou toujou la ansanm avèk ou, e nou salye tout moun, tout fanmi TID Transport International Distributeur, jan nou di w la. Se yon plezi, e a chak fwa ke ou toujou poze nou de kesyon, e paske chak semèn, e nou toujou jwenn de moun ki toujou ap poze nou de kesyon, e n ap di tout lòt ajans de vwayaj yo fè menm sa TID Transport International Distributeur ap fè a. Moun ki achte, ki te fè yon rezèvasyon nan men w, toujou ba li enfo de kisa y ap fè e kòman sa pral ye. E sa nou vin fè pou ou menm jodi a nan TID Transport International Distributeur. N ap salye w, ou menm ki toujou la ansanm avèk nou. Pataje live la, e pandan nou pral kite w avèk DG a k ap kontinye avèk enfo l ki te E twazyèm pwen an kouzen, se li k pi enpòtan. Kilè vwayaj Brezil ap retounen? Chak jou, chak maten, chak apremidi, tout tan, tout lannwit, keksyon sa ap vin jwenn nou, kilè vwayaj Brezil ap retounen? Bon, jouska dat, nou poko gen yon dat fiks, men nou gen dè enfòmasyon ki pèmèt ou e wè kijan bagay yo prale. E nou tout konnen e semèn e mwa pase a, Brezil te genyen yon akò yo te mete deyò kote yo te fèmen peyi a pou espesyalman etranje pa t rantre. E men fò m di nou, e avanyè, yo ekstansyon, akò sa gen yon lòt ekstansyon pou yon lòt dat de 30 jou ankò, kouzen. Sa vle di kisa? Etranje poko ka rantre Brezil jouska dat, apati de avanyè, 30 jou a kòmanse, pral fini jous nan mwa k ap vini. Frisnel kòman w ye? Sa vle di, si ou menm ki nan yon fwontyè pa egzanp, gen nou konnen gen moun ki Bolivi, e nou gen moun ki Giyàn fransèz, nou gen moun ki t ap sot Chili, e enben moun sa yo ki nan fwontyè teras kote Brezil, yo te ka just annik mache sou fwontyè a rantre, li pa posib pou moun sa yo antre nan peyi Brezil semèn sa a paske leta brezilyen. fè yon lòt ekstansyon de 30 jou pou vizitè pa rantre nan peyi a kouzen. Nou klè sou sa. E moun ki k ap rantre nan peyi a jiska dat se se pa ameriken m t ap di, se moun ki natiralize brezilyen, yon ayisyen ki natiralize brezilyen, si gen avyon nòmalman, si gen avyon nòmalman moun sa yo ap ka rantre nan peyi a trè fasil. E ou menm tou si se yon moun ki gen rezidan, yon ayisyen ki Brezil, ki rezide, yon moun kon wè m kon wè kouzen, enben se fasil depi avyon retounen ap vole w ap ka retounen Brezil san pwoblèm. Now, moun nan di bon, ok, ki dat menm Copa Airlines, alò Copa Airlines lan se avyon nou menm nou plis itilize o Brezil. E lè nou di Copa Airlines se konpayi ki gen gran baz li chita Panama. Sa vle di tout vòl Copa yo, kantite vòl yo gen, yo gen prèske 300 vòl pa jou kèlkonk sa yo genyen yo, enben vòl sa yo, Copa te anonse an mwad jwen sa menm li t ap retounen. Men kòm Panama fèmen jouska dat, enben Copa toujou pa ka vwayaje. Now, ki dat Copa mezanmi di l ap vole? Chak jou kouzen koze sa yo vini. Copa aktyèlman di l ap vole an jiyè, 3 jiyè. Èske dat la ap kenbe? Nou pa konnen. Sa depan de Panama. Egzak, sa depan de mond lan, lè mond lan ouvè, enben moun ap ka vwayaje. Paske nou gen keksyon sa ki poze tout jounen, kilè avyon ap vole, kijan pou yo remake biyè ki nan men yo a, ki dat Copa ap vole. So sa vle di nou pa ka nou pa ka vin ba ou sa nou pa konnen. Ok? So nou oblije ap di ou bagay la jan l ye la. Ok? Sa vle di si ou Brezil ou ta vle konnen dè enfòmasyon kilè Copa Airlines ap vole, enben nou di w jouska dat li di 3 jiyè ofisyèl l ap vole. Men èske dat sa a kenbe? Nou pa ka di w wi, nou pa ka di w non. Rezon yo senp, nou sou afè de 3 ou 4 dat deja Copa anonse, enben dat sa yo pa kenbe. Sa vle di moun ki te gen biyè avèk nou, Ok, nou gen anpil moun ki te gen pou l fè vwayaj avè nou, enben moun sa yo jodi a, yo pa ka vwayaje kouzen, men se pa nou menm an dirèk ki fè sa. Nou tout wè pwoblèm nan, se yon pwoblèm mondyal ki genyen, se pa ni TID ki pa vle vwayaje, ni se pa Copa Airlines ki pa vle vwayaje, se senpleman bagay yo ponkò pare pou yo fè vwayaj ankò. Pou moun ki te ap di m e te gen yon lòt bagay wi, e 30 jou e Brezil bay pou etranje pa antre a, se 30 jou sa kòmanse depi avanyè. So, kote 28 la, 28 la efase, paske se 28 li te sipoze te renouvle l, men yo renouvle l depi avanyè, kote, enben, dat sa yo pouse l yon lòt ekstansyon de 30 jou, kouzen, pou etranje pa antre Brezil. Now, sa sa vle di pou moun ki sou fwontyè yo? Moun ki sou fwontyè Bolivi, e Giyàn Anglèz, e nou gen moun ki Makapa, e Yapòt, k ap soti Sen Jòj. So, moun sa yo, jouska dat ou pa ka antre Brezil. Ou oblije rete kote ou ye a jouska dat, paske leta brezilyen p ap kite w travèse fwontyè a. Now, ki dat ou ka travèse fwontyè a? Bon, se pou 30 jou konte depi avanyè, so nou sou 3 jou toujou kouzen, aktyèlman rete 27 jou pou nou konnen èske leta brezilyen ap ouvè pòt li bay peyi a. Kòm nou konnen Brezil se pètèt yo di youn nan twazyèm peyi k ap frape rèd avèk viris la, so nou pa konn kijan sa prale. Otomatikman si sa on ti jan vin abese kouzen, nou pa konnen chanjman yo ka vini. Men mwen menm, pou jan m ap gade l la kouzen, m pa konnen e nan ki faz n ap rive, nan ki dat n ap rive pou moun ta kòmanse repran avyon vwayaje. Kouzen, katriyèm keksyon nou gen chak jou ankò, se TID, kilè TID ap repran vwayaj? Moun ki deja genyen machandiz nan men nou deja, moun k ap rele nou pou nou pran machandiz ankò, ankò se la menm choz, nou pa ka pase pran machandiz lakay ou, li pa posib, paske se menm bagay la, nou pa, nou konnen bato, gen moun ki rele nou, wi, bato ap fè Miami, bato ap fè Ayiti, nou menm se pa menm bagay, se diferan, paske si nou menm Brezil nou pa ka soti nan lari a, yo p ap bay kamyon nou yo otorizasyon pou nou kontinye pran lari. Gen anpil kamyon nan lari, se vre, men nou menm nan TID, yo jije li pa enpòtan pou kamyon nou an, se pa yon ijans pou n al pase pran machandiz ou a lakay ou, pou n al fè kisa avèk li, toujou n ap rete avèk machandiz la, nou p ap ka pote l okenn kote. Se sa k fè jodi a nou vin pote ti enfòmasyon sa ba ou. TID anvi vwayaje, TID gen machandiz nan men l, men malerezman nou pa ka pati. Miami se diferan avèk nou, paske Miami moun nan gen bato a e kliyan pote machandiz la ba li. Nou menm nan Brezil, nou oblije al chache machandiz la lakay ou, nou oblije pa ka fè anyen ditou avèk li, nou oblije rete ap tann ou jouskaske vwayaj yo retounen. Thierry kòman w ye? Now, ankò nou di w, moun ki sou fwontyè Brezil yo, Ajantin, e Yapòt, Yapòt se fwontyè ki kole avèk Giyàn an fransèz, Yapòt, Makapa. Moun ki sou fwontyè Bolivi, moun ki sou fwontyè Jòjtawonn ki te ap vini, enben, nou gen move nouvèl pou ou jodi a. Ou p ap ka antre Brezil apre jous 27 jou ankò, pou la senp e bòn rezon, akò Brezil te siyen an, mwa pase pou etranje pa t vini an, enben, yo re siyen akò sa pou yon lòt 30 jou ankò. Sa vin fè ou pa gen posibilite pou antre nan sou teras Brezil la. Sa vle di imigrasyon p ap kite w pase e fwontyè yo chaje avèk chèf, ou p ap ka travèse. Ou oblije 30 jou ankò apre dat sa a, kounye a w ap konte 27 jou jodi a, jodi a fè 3 jou depi akò sa a siyen, ou oblije rete nan kote w ye a jouska dat poutèt pou w ka vwayaje ankò. Now, pou moun k ap pale de viza espire ki nan men yo, moun k ap pale de biyè ki pa gen dat ankò, ou oblije tann viza espire yo, malgre m di nou klè, se pa yon konfimasyon de anbasad Brezil an Ayiti ki bay enfòmasyon an, li poko sou sit la, men nou menm nou gen enfòmasyon an pou moun ki gen viza Brezil espire nan men yo apati de mwad mas, kouzen. Moun mwad mas yo, tande byen, si biyè w te ka fè w nan fevriye, ou pat vwayaje, enben la pral difisil pou w pran pou di w ap vini avèk menm viza sa a. Yo pale de 15 mas dabò, se 15 mas l ap kòmanse pou moun ki gen viza k espire. Si w genyen yon viza ki te espire nan zòt 15 mas, enben ou pat vwayaje, enben w ap tounen nan ONI ki reskonsab zafè bay viza o Brezil avèk yon biyè nan men ou, konfimasyon ke lè sa w ap retounen, w ap vwayaje kouzen, epi lè sa y ap renouvle l pou ou, menm si anpil moun poko ka bay enfòmasyon sa, men nou menm nou si de enfòmasyon sa yo, nou pa pale sa n pa konnen. E kouzen fon pale a moun yo pandan n ap gade senkyèm N ap salye tout moun e ki toujou anba live la, ki ap tande nou e ki pataje mesaj la. E nou felisite w Mira Victor, nou felisite w fanmi m. E ankò, e moun ki toujou ap rele nou pou machandiz TID Transpò Entènasyonal Distribitè yo, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, toujou rele nou, antre an kontak ansanm avèk nou nan TID Transpò Entènasyonal Distribitè, w ap wè nimewo sou live la. Rele nou, ale sou paj TID Transpò Entènasyonal Distribitè sou Facebook, e nou sou YouTube tou, nou toujou lage dè enfòmasyon, ale abòne avèk paj nou an ki se TID Transpò Entènasyonal Distribitè. Nou se sèl kago ki Brezil jiska mentnan ki pote solisyon ou tap chache a. E nou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Ou menm ki gen machandiz ki nan men TID Transpò Entènasyonal Distribitè, machandiz ou la san pwoblèm. Ou menm ki gen machandiz lakay ou tou, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Osito ke tout bagay reprann plas yo, TID Transpò Entènasyonal Distribitè ap pase nan adrès ou pou l pran machandiz ou a e pou nou fè vwayaj sa. Nou pa bezwen bay tèt nou pwoblèm, TID toujou la ansanm avèk ou pou pote dè enfòmasyon konsènan vwayaj moun ki vle vwayaje ak viza ou san viza. Toujou antre an kontak ansanm avèk nou. N ap toujou di w tout sa ka fèt san pwoblèm, TID Transpò Entènasyonal Distribitè. Nou gen adrès nou Santa Catalina, Concórdia, e nou São Paulo anfas kay pè a. Le jou tout bagay reprann plas yo e nou pral refonksyone anfas kay pè a nan São Paulo, nan Grisèl. Ou ka rive kote nou vin chita nan biwo nou e nou toujou ap tann ou nan yon espas ki nòmal avèk TID Transpò Entènasyonal Distribitè. E n ap di w tout moun ankò, TID Transpò Entènasyonal Distribitè, ou menm ki Brezil oubyen ou menm ki Ayiti ki ta bezwen vwayaje vin Brezil, ki pa gen yon fanmi ki pou resevwa w. Avèk TID Transpò Entènasyonal Distribitè, san pwoblèm, n ap resevwa w. Paske nou gen de lojman ki ka resevwa yon kantite moun, se swa w fi oubyen w gason. Sèlman antre an kontak ansanm avèk nou. Mazendia, kòman w ye fanmi? Nou salye tout moun ki toujou la ansanm avèk nou e tout moun ki toujou ba nou bourad sa. Sa fè nou plèzi, sa fè nou kè nou kontan e se rezon ki fè nou toujou ap ede w e toujou ap pote dè enfòmasyon ki itil ou nan TID Transpò Entènasyonal. E ankò kouzen, e nou vle asire sa w sot di a, malgre bagay yo ponkò retounen men n ap tou fè w konnen ou menm ki gen e lide vin etidye malgre nou konnen se pa tan an men n ap tou pase anons lan e si ou an Ayiti ou ta vle vin vizite Brezil e se sèl fason pou fè l TID Vwayaj. E ou pa gen lojman, enben TID ap loje w, nou gen espas nou São Paulo kote nou loje moun, e nou kenbe w, e nou ede w jwenn papye, se pa nou menm k ap pral fè papye a pou w kouzen, men nou genyen enfòmasyon ki kòman pou nou voye w al fè papye, ede w chache travay, e ede w vin lekòl sitou. Brezil gen bon inivèsite kouzen, e ou ta an Ayiti ou gen ti pwoblèm sa, enben jwenn avèk TID. E enfòmasyon sa. Vanessa, nou Santa Catarina Concórdia pou le moman. Men biwo nou tou São Paulo anfas kay pè a nan rue Milò, kòman w ye? E ankò n ap di e paske nou te gen ti enfòmasyon sa nou panse n ap reba li l ankò pou moun ki te genyen ki sou fwontyè Brezil ki t ap rele nou. Nou gen moun Yapòt e Yapòt se ye se yon e fwontyè Georgetown Georgetown avèk Yapòt se fransè e se yon fwontyè Brezil. So nou gen anpil kliyan la ki te vle travèse soti e George e soti e e Georgetown ok ki te vle vin Brezil. Enben li pa posib, Brezil fèk anonse avan yè li fè yon ekstansyon 30 jou ankò pou vizitè pa vini. Sa vle di kisa n ap pale? Si w se viza ou gen nan men ou, oubyen se moun ki t ap pase pa e pa wout endiferan de Panama Georgetown, e enben moun sa yo ou p ap ka rantre Brezil. Ok? Ou poko ka rantre Brezil fò 30 30 jou ankò paske yo fèk fè yon ekstansyon de 30 jou pou moun pa rantre Brezil, vizitè espesyalman. Ki tip de moun ki ka rantre Brezil lè avyon fèmanse kòmanse vole? Thomas Mont Blanc, nou salye w. E moun ki ka vini Brezil lè avyon kòmanse vole, se moun ki gen rezidans, kon wè mwen menm avè w kouzen, se moun ki natiralize ayisyen brezilyen k ap ka rantre Brezil, oubyen yon premye fanmiy brezilyen, lè n di fanmiy, manm fanmiy enpòtan ki brezilyen k ap ka rantre o Brezil. Pou le moman, okenn vizitè pa ka rantre Brezil pou kounya la. So, nou fè sa klè paske tout semèn nan nou te gen enfòmasyon sa, moun ap mande rele nou, nou oblije vin ba ou l, vin eksplike w kòman, enben ou p ap ka rantre Brezil, espesyalman si w sou fwontyè Bolivi, si w sou fwontyè Yapòt, e Makapa, enben ou p ap ka rantre Brezil semèn sa a paske fwontyè a toujou fèmen e ou pa gen lòt chwa ke pou w rete kote w ye a jouska nouvo zòd lè Brezil ou mèt konte 30 jou ankò men m ap tou di nou sa pa kenbe espwa nou twò wo ok e pa kenbe espwa nou twò wo paske e nou gen sou 3 dat deja kouzen enben youn nan yo pa kenbe so mwen m ap di yon moun si w yon kote E pa boule tout kòb ki nan men w. Pa fè chèlbè. E fè rezèv paske nou pa konn ki kote e bagay sa prale kouzen. Paske nou te gen mwa me, e nou te gen 23 me, nou te gen e 5 jwen, nou gen 28 jwen. M ap ban nou de dat ke konpayi peyi yo te di yo ap ouvè epi jiska dat peyi sa yo pa janm ouvè kouzen. E nou panse se mal kanmenm pou frè n ak sè nou espesyalman de moun ki te pati e ki te pati ak yon ti kòb nan men yo. E ki ap pase anpil mizè, anpil mizè k ap depanse, kote fwontyè a fèmen e anpil moun Chili kouzen pa gen asistans. Nou ta vrèman mande leta ayisyen kouzen pou l chache konn kote frè nou sa ak ayisyen yo ye, paske yo gen anpil difikilte nan fwontyè yo. Nou gen moun kouzen ki t ap pran wout pou y ay Miami, enben moun sa yo toujou jiska dat yo sou fwontyè yo pa ka derape. So m panse enfòmasyon sa yo enpòtan. N ap kenbe, n ap kenbe w toujou avèk anpil enfòmasyon TID Transpò Entènasyonal. Nou gen baz nou nan São Paulo, e anfas kay pè a, e kote nou fèmen pou le moman, pou la senp bòn rezon nou tout konn koz la, e se viris la. E ankò, moun ki mande kilè n ap vwayaje avèk e vwayaj nou, nou poko ka fè vwayaj jiska dat paske anyen pap mache pou le moman, se pa fòt nou nou menm, nou gen tout fòs, tout kouraj nou pou nou derape men li pa pèmèt nou kouzen. E kouzen fon ti pale a moun yo pandan nap gade kisa nou ka fè. Pou zanmi ki poze nou kesyon pou konbyen tan e nap kenbe moun nan. Nou pa gen yon nonb de tan, e sa nou di w, nou pote yon solisyon pou ou oken ajans de vwayaj pa fèl isi a. TID Transport International, nou pote kago pou ou oken moun pat janm fè. Nou se TID Transport International Distributeur. Le jou yon moun di w li gon kago ki pe, ki pa TID Transport International Distributeur, pa fè l oken konfyans. Nou gentan sou 2 vwayaj Ayiti. Twazyèm vwayaj la, li t ap fèt pou mwa davril. Kòm nou tout konnen, kowona a vin frape nou trè fò, tout bagay fèmen ki koz nou pa fè twazyèm vwayaj la. Men ou menm ki ta Ayiti, ki bezwen antre isi, ki bezwen vin etidye, oubyen ki ta bezwen vin vizite isi, Brezil, ki pa gen yon kay ki pou resevwa oubyen yon fanmi, antre an kontak ansanm avèk nou, oubyen ale sou paj TID Transport International Distributeur a, abòne a paj la, sou YouTube, sou Facebook, toujou menm non, Transport International Distributeur, oubyen antre an kontak ansanm avèk DG a, ki se Jean Blanc, e mwen menm ki se kòdonatè, ki se Senatus Jogging, depi w antre an kontak ansanm avèk nou, ke n ap mete w sou bon ray la. E tout moun ki São Paulo konnen tout sa n ap di yo. TID Transport International Distributeur anfas kay pè a mezanmi. Depi nou rive, annik mande pou Transport International Distributeur. Pou le moman, pou le moman nou fèmen akoz kowonaviris. Men osito ke tout bagay reprann plas yo, e w ap jwenn nou nan biwo nou ki se TID Transport International nan Haiti Box la anfas kay pè a. E nou nan Santa Catarina, Concórdia. E tout moun ki Santa Catarina, ki Chapeco, ki Joaçaba, ki nan tout vil anviwònman Santa Catarina E kouzen, e anpil keksyon poze, moun yo mande èske TID ap pase pran machandiz lakay ou? Wi, n ap pase pran machandiz la lakay ou. Ok, n ap pase pran machandiz lakay ou e n ap pote l ba ou lakay ou an Ayiti. Anpil moun tou kouzen ap mande èske lè n ap mennen moun nan Brezil, e èske n ap mennen l ba li lakay li? Se gen plizyè stil de aranjman pou fè lè w ap vwayaje vin Brezil, Chili avèk TID. Hugo Chavez, konbyen tan kago a pran pou rive Ayiti? Pa anpil tan. 2 semèn lè nou fin chaje. 2 semèn lè nou fin chaje. E, a vle di, TID se yon fanmi, nou se yon konpayi serye ki chita kò li nan Brezil, ki la pou enfòme w de zenfòmasyon nan tan detrès sa a. E se sa k fè chak dimanch, nou pran leswen, nou vini, nou vin ba w ti enfòmasyon sa yo. Nou panse ki ka ede w nan sitiyasyon w ye a, espesyalman ou menm ki gen plan de vwayaj, ou menm ki nan wout an vwayaj ki bloke nan yon espas oubyen yon lòt. Nou konprann ou e n ap di w e kenbe paske e bagay la ka vin pi rèd. Jiska dat nou pa gen enfòmasyon kilè tout dat ap libere, men nou konnen Copa Airlines ki se youn nan konpayi, Faby kòman w ye, nou plis itilize o Brezil, sitou lè nou soti an Ayiti oubyen pa Sendomeng, se konpayi sa plis Ayisyen itilize ki fè wout sa yo. So, se sa k fè n ap di w jodi a, enben konpayi sa li menm, li genyen menm 3 fwa li ban nou de dat ki pa kenbe. E jodi a la, li gen yon dat 28, se tès, se de vòl tès, sa vle di y ap teste vòl yo pou yo wè si y ap ka retounen, men malgre sa, toujou, peyi yo ponkò delòk, se sa pral vin di èske Copa ap vole, si l p ap vole, toujou nou rete sou tansyon. E men nou konnen frè nou ak sè nou yo, ki gen kòb nan men yo, kòb prèske fini kouzen, e se sa n ap di moun yo, pran kouraj, paske bagay la difisil se vre, e viris sa pa vin fè okenn moun byen ditou, men si w nan yon pwent a yon lòt pwent, ou deja sou fwontyè teras Brezil yo, m tou gon move nouvèl pou ou, ou p ap ka vwayaje kouzen. Ou p ap ka vwayaje jiska 30 jou ankò, e 30 jou sa pa garanti ke ou p ap, w ap ka vwayaje. E kouzen m panse se la e n ap fè yon ti kanpe e si w gen plis enfòmasyon. Ann reponn moun k ap poze nou kesyon ki di yo pa wè nou nan tout vil Brezil. Mezanmi, pou wè nou, se ou k ap fè nou vin wè w. Ann pran egzanp, paske nou di w nan TID depi w gen machandiz la, annik antre an kontak ansanm avèk nou. TID gen 2 gwo santral, ki se São Paulo avèk Santa Catarina. E nou gen 2 ajan otorize nan plizyè lòt vil ki nan Brezil. E ann pran egzanp, ou menm ki Rio, si w ta bezwen pote yon doum, oubyen kèlkeswa machandiz ou genyen an, sèlman antre an kontak ansanm avèk nou nan TID Transport International Distributeur, n ap di w men ki jou, men ki dat n ap pase pran machandiz ou a. Paske nou se sèl konpayi pou le moman ki fè sa. Al pran machandiz la lakay ou Brezil e pote l Ayiti al pou resevwa l lakay ou ankò. TID Transport International Distributeur, nou toupatou. Osito ke ou rele nou, n ap pase nan vil ou ye a mezanmi. E 2 gwo santral nou ki se Santa Catarina, Concórdia, n ap di w sa, e avèk São Paulo anfas kay pè a. E tout lòt kote ki ta bezwen sèvis sa, ki bezwen pote yon bagay. Fanfan, nou salye w. Doum yo, n ap tou ba w pri a. Si doum nan pral Pòtoprens, li 150 dola ameriken nou pote doum nan Pòtoprens. E n ap tou di w, 150 dola, n ap tou. Si l prale andeyò, li 170 dola. Ok? E kouzen, avanse a moun yo. Yeah, e tout moun ki toujou ap joure nou pou dola nou di w la. E Nou te di w li 150 dola, n ap konvèti l lè w ap ban nou an reais. Ok, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, e TID Transpò Entènasyonal Distribitè ap toujou pote solisyon pou ou. Si w vle pote malèt, valiz, doum, machin, moto, pe enpòt sa w bezwen pote a, sèlman nou pa pote bwat katon. Kanès, kòman w ye frè m? A, enben, ou wè bagay la Kanès, nou pa ka derape, se sa k fè nou pa ka fè anyen de moto a, men ou konnen brat ou te rive, fè yon ti kalme toujou Kanès, e sa ye youn nan kliyan nou yo, moun Lyankou. Lyankou, nou salye tout moun Lyankou, e nou pap bliye salye tout moun Ayiti yo ki kòmanse ap frape avèk kowonaviris, e n ap di frè n, sè n, fanmi nou yo, Pran anpil prekosyon, malgre nou wè gen peyi serye, nou wè e pa de moun k ap mouri, nou pa bezwen di pwòp peyi pa nou, nou deja konn reyalite a. Pran dè prekosyon fanmi m, e toujou bay distans yo, toujou lave men nou e swiv tout e mesaj otorite yo pote pou nou fanmi m yo. E kouzen, e m panse enfòmasyon te enteresan. Nou pa nou distri nou nou pale de 4 bon pwen byen detèmine. Premye pwen an se kilè vwayaj ap retounen. E nou di ou Brezil fèk anonse 30 jou e pa gen kras etranje k ap vini nan peyi l. Ok. E menm si sa, peyi a poko ouvè, pa gen vòl tou. E so men nou gen yon lòt ekstansyon de 30 jou. E dezyèm pwen nou te peze a kouzen se e viza ki espire nan men moun yo e kijan y ap fè pou yo renouvle yo. Nou di moun yo jouska dat e ou ka ale e Yeah, Hugo Chavez, 150 dola fanmi m pou gwo gwo doum nan. E doum sa yo se yo ki 200 lit isit e ayisyen rele yo 55 galon gen 60 galon. Alpha, sa depan de malèt la, tire foto a ban nou paske gen malèt nou pote 100, gen nou pote 130, sa pral depan fòk nou wèl pou nou potel pou ou e pou nou baw pri ki nòmal. E dezyèm pwen nou te touche a kouzen, se kisa pou moun nan fè lèl gen yon biyè nan menl poul bezwen remakel, wap rele ajans ki te fè biyè a pou ou a pou remake biyè ou, sepandan poko remake okenn biyè pou le moman, si se mwen ki te ou m pa tap remake anyen pou le moman, m pa tap rachte biyè pou le moman, m pa tap remake biyè pou le moman ok sa se konsèy pam kouzen pou nenpòt moun, m pa tap rachte l kounya, m pa tap ni remake l. E twazyèm pwen an se kilè TID ap fè vwayaj, enben lè tout bagay tounen nòmal nap tounen. Gen moun ki tap di kisa pou yo fè ak yon viza dominiken ki espire nan men. Viza dominiken pa espire depi fini li fini se yon lòt biyè yon lòt viza pou achte. E premye pwen an se te Brezil fèmen kilè lap ouvè enben nou fèk di w sa e Brezil fèmen pou 30 jou ankò pou espesyalman etranje moun ki gen viza avèk moun ki pa gen viza ki vle vin Brezil jouska dat peyi sa fèmen e nap di tout moun pran prekosyon kouzen e gade voye je sou tèt nou paske bagay yo konplike moun ki nan fwontyè teras ki ta anvi rantre yo sa byen fèm mal pou nou paske nou konnen lajan nou fini men degaje nou paske bagay la ponkò rive nan faz lap rive a e m panse e nou sipoze fon ti kè kal toujou. John, e nap transpòte bagay Ayiti osito ke tout bagay reprann plas yo, tout bagay refonksyone. Konbyen map bezwen? Nou pa konnen. Ekri nou apre live sa mezanmi, nap ka pale avèw, nap di mèsi, mèsi tout moun e ki te la avè nou, nap voye yon gwo kout chapo, nou pap janm sispann remèsye kliyan nou yo ki fè nou konfyans, moun ki t achte biyè nan men nou pou vwayaje e moun ki toujou fè TID konfyans, ki toujou pran enfòmasyon pou sa yo ye a, nou konnen TID e nou pap nou pap di w bagay e nou pap di w bagay ki pa sa e nap nap voye yon gwo kout salitasyon pou moun Chansòl kouzen e jodi a ki nan pasaj difisil ok men nou panse nap vin reyalize kòman komin nan kòman nap vin jwenn sil komin nan e nap voye salitasyon pou Peguy Michel Bernard Monprevil ekip nou an politik e nap di e tout moun Chansòl e mèsi pou sipò yo. E anpil kout fil. E nap di tout moun rete avèk TID, rete avèk 1 2 3 vwayaj, rete enfòmasyon chak dimanch nan lè sa a, nap pote bon jan enfòmasyon pou ou. Kouzen e dènye mo? Hugo Chavez, ou kenbe dwa kesyon. Pa gen pwoblèm Hugo Chavez, ekri nou sou nimewo ke ou wè anba live la e oubyen ale sou paj nou. Nap di tout moun toujou abòne ak tout paj nou yo ki se Transpò Entènasyonal Distribitè sou Facebook, Transpò Entènasyonal Distribitè sou YouTube. E nou felisite tout moun ki te rete la ansanm avèk nou, ki te pataje ansanm avèk nou. Sa fè nou plèzi ke nap toujou pote dè enfòmasyon ki itil ou pou toutan. E TID Transpò Entènasyonal Distribitè nou la, nou salye tout moun ki Ayiti yo, e se fanmi nou, se sè nou, ras nou yo, e pran anpil prekosyon, e nou salye tout zanmi, tout moun ki ba nou machandiz, e tout moun ki toujou fè nou konfyans nan TID Transpò Entènasyonal Distribitè. Sa fè nou plèzi, se te zanmi w Senatus ki te ansanm avèk ou, ansanm avèk DG Jean Blanc, E n ap di w pase yon bòn fen daprèmidi. Tchaw tchaw!